Yo pale nou la, yo pale nou de wa Jozafa. Wa Jozafa se yon wa ki t ap dirije pèp Izrayèl la. Pandan wa Jozafa ap dirije pèp Izrayèl la, li gen madanm li ki te rele Jezabèl. E Jezabèl sa a, li genyen yon espri ki reklame l e ki fè yon pakèt krim ann Izrayèl. Ebyen, pandan Letènèl ap swiv jan wa Jozafa ap dirije lavil la, kè Bondye fè l mal. Lè Bondye wè Jozafa se lenjistis y ap fè, se krim y ap fè, kè Bondye fè l mal. Dènye bagay Jozafa pral fè ki pral fè Bondye nève nèt, se nan 1 Wa chapit 21 an, genyen yon jaden Nabòt genyen. Nabòt gen jaden an, yon jaden rezen li plante ladan l. Akab pa wè ki jaden pou l pran, se jaden Nabòt la li chèche pou l pran. Pandan Akab chèche pou pran jaden an, y al kote Nabòt. Li di Nabòt, Èske w pa ka vann mwen jaden w lan, m ap peye w li pri ou mande m pou li a? Nabòt di, Monchè, tè eritye l ye, nou pa ka, m pa ka vann ou l konsa. Paske yon bagay eritye, ou moun pa ka vann li lontan ak pwòp konsantman w. Fò gon reyinyon ki fèt, fò gon chita ki fèt, fò gon planifikasyon ki fèt. Menm kote a, wa Jozafa santi se wa l ye, li nève pou sa. Epi l vire, li ale. Lè l parèt lakay li, li pa manje, li pa bwè, li pa fè anyen, li kouche pou jaden moun nan. Di moun ki bò kote w la, kontante ak sa w genyen an. Di sa pou mwen, di kontante ak sa w genyen an. Kontante ak sa w genyen an. Viv ak sa w genyen an. Gen moun ki fè tansyon, ki fè sik, e paske yo pa kontante ak sa yo genyen an. Lè w fè dèt, ou prete w isi, ou prete lòtbò, ou prete lòt kote. Lè pou remèt, ou vin pa ka remèt kounye a. Epi ou vin ap panse, ou vin ap panse yon pakèt bagay. Epi sa ki vin rive kounye a, sa ki vin rive, ou vin ap fè tansyon, ou vin ap fè kontante. Epi sa ki vin pase, Pandan Akab li menm, li pa manje, li pa bwè, li pa pran anyen, Jezabèl parèt, li wè. Li di, ou pa bezwen okipe w. Ti jaden m pral pran l pou ou, ou pa bezwen okipe w, n ap pran l. Yo fè yon plan, yo fè yon planifikasyon, yo ranje yon moun pou akize Jozafa pandan Jozafa ap fè yon sèvis anndan tanp Bondye a. M pa konn si w konprann sa m di a non. Yo fè yon konplo, yo fè yon planifikasyon pou tiye Jozafa, ki kote? Pan, yo, wa Jezabèl di, Nou pral mouton konplo. Nou pral ranje ansanm avèk kèk vakabon. Epi nou pral ranje avèk, nou pral pale ak Nabòt, nou pral di se li k pral ofri ofrann pou Bondye jou sa a, li k ap reskonsab sèvis la. Pandan sèvis la kòmanse, madanm wa k pale, wa k pale, so fin siyen, tout bagay nòmal. Epi Nabòt parèt anndan tanp lan pou y al pale. Pandan Nabòt ap ofri ofrann, y ap kòmanse seyans lan, twa vakabon parèt, yo akize Nabòt. Pandan yo fin akize Nabòt anndan tanp lan, yo trennen l, y al avè l deyò, yo tiye l, chen niche san Nabòt. Sou kont wa Akab ak Jezabèl. Konben moun ou vèse san sou konsyans ou deja? Èske se vrè abiman k sou w la? Ou chita la, tout moun wè w abiye, tout moun wè w se yon sèvitè de Dye, sa w wè, tout moun wè w se yon predikatè, tout moun wè w se yon monitè, tout moun wè se yon fanm de Dye. Èske abiman k sou w la, èske se li ye vre? Pandan Akab ak Jezabèl fè tiye Nabòt pou pwòp jaden pa l menm. Epi menm kote a, lè yo fin fè konplo a, tout bagay fin fèt. Letènèl wè sa k pase a, li di Miche konsa, Sa m wè Akab fè la, Li di, menm jan chen niche san Nabòt la, konsa chen gen pou niche san'l tou. Menm jan ou defèt moun nan, konsa moun gen pou defèt ou tou. Menm jan ou fè moun abi a, konsa moun gen pou fè w abi tou. M sonje m te preche la ak frè Zwa, m te di gon seri de medik yon maladi ou genyen, pa rele moun priye ak ou. E sa w te gen w ap peye, degaje w peye. E m te di tou, gen de moun ki malad menm si w te pran yon kontenè, men e pa sèl yon doktè ki pou ta ba w medikaman, se pou yo ta gen yon kontenè k ap debake chak 30, 30 minit, ap debake medikaman pou yo bwè paske yo fè twòp abi. Gen de mechanste w fè avan w kite tè a, w ap peye. Bondye beni w. Ou mèt kite yo fè w abi, ou mèt kite moun choute w jan yo vle, w ap toujou rete moun ou ye a, men avan moun nan kite tè a, y ap peye sa l fè w la. Epi pandan Letènèl fin di sa, yo gon reyinyon k fèt nan syèl la. Lè pwofèt Miche yo voye dèyè pwofèt Miche, tout lòt pwofèt yo di, A, ou mèt ay atake, gon batay ki gen pou ay fèt. Yo di ou mèt ay atake nan lavil Ramòt, w ap genyen batay la, ou mèt ale. Tout pwofèt yo di ou mèt ale. Epi vre, planifikasyon fèt. Lè yo voye, Akab di, èske pa gon lòt pwofèt ankò? Jozafa menm mande tou, èske pa gon lòt pwofèt ankò k rete? Li di Akab, èske tout pwofèt sa yo gen la a, èske se sèl yo k genyen ann Izrayèl? Sa se Jozafa k di sa. Jozafa, homme de Dieu, wa peyi Jida. Pase Izrayèl te divize an de, lavil Jerizalèm e pati Jida. Epi menm kote a, Akab di, rete yonn wi. Men misye tèlman s on nèg ki diye, li pa di anyen k an favè m. Ou tande? Akab di gon lòt pwofèt ki rete, men lè misye pale, li pa janm di anyen k an favè m menm. Gen moun tout sa w di antanke predikatè, li pa janm an favè yo. Gen nèg ki fè konplo pou pa ban m preche. Gen nèg ki pa ban m, ki fè konplo pou pa ban m preche. Frè Milo, mèsi ou ban m preche. Mèsi. Mèsi ou ban m preche. E m ap kontinye preche, m ay toupatou, m ay preche. Mèsi. Wa di, Gon sèl pwofèt ki rete, men tout sa misye di, li pa di an favè m. Moun pa ka pale an favè w toutan. Gon lè fò w di yon bagay ki deranje w tou. Yon moun pa ka pale an favè w, kòman fè an favè w? Levanjil li ye, m pa ka vin la pou m pale an favè sè Ira, fò m ba w verite a. Si w mouri aswè a, e mwen ki te vin pale la a. Fò m di w sa Labib mande pou fè. Akab di, Ret yon sèl pwofèt, men misye pa janm di anyen an favè m. Yo di a predikatè depi w preche, yo ba w sijè pou preche, yo ba w vèsè pou preche, yo ba w nan rit pou preche, ou pa ka preche nan rit la, ou pap preche ankò. E sa k prese nan toupatou? Levanjil biznis. On ti gwoup, on ti gwoup syeje levanjil la. On ti gwoup syeje levanjil. Toupatou ye, toupatou. M pa konn si pa bò isit, paske kòm ou konn m nan inivèsite, lè fin ankò m gen sant pwofesyonèl Sendomeng m ap travay, m prèske pa gen tan. Se toupatou, m wè yon pakèt kote. Li ka pa, li ka pa pa bò isi a. On ti gwoup syeje levanjil la an fòm don gwoup prive. An fòm don gwoup prive, yo koupe, yo krache, e sa ye. Si w ap mete kas la, ou va eskize m paske genyen moun toupatou k ap tande, paske nou genyen yon chanèl YouTube, gen moun k ap tande toupatou. On ti gwoup syeje levanjil la. Yo kenbe l kòm on pouvwa. Menm jan peyi yo pa peyi a jan ye. Legliz te nan konplisite pou tiye prezidan wi. Gen pastè ki nan konplisite ki tranpe nan san prezidan wi. Nan manifestasyon, yo rantre nòmalman ay manifeste wi pou prezidan ka mouri. Sa vle di pa lè w legliz pi gwo politik ki genyen an, li pa lòt kote, li pa nan politik non, li pa deyò a nan bagay ou wè moun ap manifeste a. Lè moun ap manifeste ou wè li pa an favè w. Frè Milon Kazèk ki konprann sa m di a, ou kandida pou Kazèk, frè w lan kandida pou l te Kazèk tou. Ou deja wè li pa nan menm ekip avè w. Men lè w andan legliz la, moun nan ap priye avè w, y ap jene avè w, y ap bwè sentsèn avè w, w ap tande menm pawòl avè l, pi gwo mechan se li ye. Kòman w ap fè konprann? Kòman w ap fè konprann li? E gen de mechan menm, se mari e ye, li moute kouche sou menm kabann nan avè w. Kòman w ap fè konprann li? Sa vle di w wè kote w tonbe. Se yon nesesite pou w chwazi fè levanjil tout bon. Akab di, sèl pwofèt la k rete a, men misye pa janm pale an favè m. Jozafa di, souple, voye chèche l. Lè yo voye chèche, yo voye chèche misye. Nèg k al chèche misye a di misye, tout pwofèt yo nèk pale sèl an favè Akab. Li di, souple, misye, lè w parèt, pale an favè Akab sèlman. Sinon, w ap mouri. Miche di chèf la konsa, an verite m ap di w, sa Letènèl di m di a, se li m ap di. Menm si w pa ban m preche, sa Letènèl di m di a, menm si m pa di anndan tanp lan, m ap kanpe sou plas la, sa Letènèl di m di a, se li m ap di. Pa gen predikatè pou moun, gen moun la, gen de predikatè, predikatè rèstan yo ye, y ap tande pou y di sa moun vle pou yo tande. Sa Letènèl vle pou di a, se li pou di. Si w vle fè bibò, e fè bibò. E fè doktrin ou, e fè bibò. Men afè Bondye se yon bagay ki gen prensip e disiplin ke gen. E pa entèl ka mete w nan plas e pou w pale an favè l ou pale de li. Non! Sa Letènèl di di a, se li. Miche di, menm si wa te ka fè sa l vle, mwen menm sa Letènèl di m di a, li m ap di. Lè miche parèt, epi li di, wa a di miche, m voye chèche w, m ap tann w. Miche di konsa, w mèt atake, w ap genyen. Epi menm kote a, wa di m, ou toujou ap ban m, konbyen fwa m di w lè w ap pale avè m, se verite pou w ban m. Epi miche pale, li di ensi pale Letènèl. Li di pandan gon reyinyon k fèt nan syèl la, pandan reyinyon ap fèt, Bondye ap fè reyinyon an. Epi Bondye di kilès nan nou, kilès nan zanj yo ki pral, e listwa pou konprann byen, li di kilès nan zanj yo ki pral pran tèt Akab pou al fè al atake nan lavil Ramòt pou li ka mouri. Paske Bondye bezwen Akab. Epi menm kote a, lè tout zanj reyini, gon espri ki di, m prale. Bondye di espri a, kòman w ap fè fè pou pran tèt Akab? Espri a di, m ap fè tout pwofèt ke genyen yo bay manti nèt. Li di, m ap fè tout pwofèt ke genyen yo bay manti nèt. Gade moun ki bò kote w la, di veye w ak fo predikatè yo nan tan an. Veye w ak fo predikatè yo nan tan an. Yo ka di w sa w renmen tande a, epi sa w renmen tande a, se li k mennen w nan lanfè. Yo ka di w sa yo wè ki bon pou w tande a, epi sa yo ba w la, se li k mennen w nan lanfè. Veye w ak fo predikatè yo nan tan an. Epi Espri a di, m ap fè tout pwofèt yo bay manti nèt. Hey, ala bagay lè Bondye bezwen nèg mesye. Epi menm kote a, Bondye di, w ap pran l vre si se konsa. Epi menm kote a, Espri a desann. Li pran, li antre nan pwofèt yo. Tout pwofèt yo di, al atake, w ap genyen, al atake, w ap genyen. Sèl Miche ki kanpe ki di wa a, an verite si w ale, w ap mouri. Lè wa a tande bagay sa a, li rele chèf yo, li di, Pran Miche, mare l, e mete l nan prizon. Lè m a bay sèlman on pen ak on ti dlo, lè m soti sot genyen batay la, lè m vini, m a fè lage l. Miche di wa a, an verite, si w wè w tounen vre, wa konnen e pa Bondye ki te pale avè m. Ala bagay lè Bondye bezwen on nèg. Adje! Miche di, si w wè w tounen mwen wa, wa konnen e pa Bondye nan syèl la ki te pale avè m. Wa ale, Miche nan prizon. Pandan wa ale, wa fon reyinyon ak wa Jozafa. Nan 1 Wa chapit 22, vèsè 30 lan, li di Jozafa, Mwen menm, m pral degize m, m pral mete lòt rad sou mwen, ou menm mete rad wa a sou w. Sa w di nèg la la? Lè li parèt tout moun ap kwè se li ki wa yo tiye l. Gen, veye w tande, gen de moun ki ba w mete rad la ki ba w devan, se nan pyèj ke yo mete w. Oh bon, gen bagay fò w konnen. Sa m ap di w la vrèman fò. Gen de moun ki ba w devan, ki ba w an tèt, se yon pyèj ki gen devan an, li voye w al anvan pou tonbe. Veye w! Gen legliz yo rele m preche, m pa preche. Li gen yon frè ki te di m yon bagay yon lè, li di si yo rele w preche nan gran legliz batis la, pa ale. Kèlke jou yo planifye avè m, m pa ale. An, e tout kote yo rele w ale, wa gentan konnen. Gen kote yo rele w pa ale. Imajine w pou yon don legliz, yo pran yon moun ki mouri, yon moun ki mouri yo te bòchè a. Li gon legliz la nan men papa pastè ak manman pastè a mouri, yo te yo tou kanpe nan lakou legliz la. M pa bay preche. Ah, bon, gen kote yo rele w, ou pa dwe ale. Gen de moun ki mete w devan, ou pa dwe kanpe. Si w ap dirije pami vakabon, pami moun ki renmen lajan, retire kò w. Lè w ap preche, w ap denonse yo, y ap tiye w paske w pa nan ekip a yo. Veye w ak kote w mete pye w, paske kote w mete pye w ka fè w tonbe. Pa ranje w wa konnen nan levanjil la. Pran pòz ti sen, alelouya, beni swa letènèl, m depwograme tout espri tout, e vre, w ap tonbe ak menm espri w depwograme yo paske w mal kanpe. Pandan wa di, M ap degize m, ou menm mete rad wa sou ou. M ap degize m, mete rad. Imajine w de wa k pral nan batay, toule de wa mete rad wa. Oh m ap degize m, ou menm mete rad wa a sou ou. Mesye! M ap degize m, ou menm mete rad wa a sou ou. E kòmsi pastè a di, monchè frè Claude, m ba w plas la jounen jodi a, gon ekip k ap bay vini la, men ou menm ki kanpe, mwen menm m chita anba. Lè yo parèt tout wont, tout desepsyon, ou menm ki pran l. Gon legliz ki divize nan zòn, dezyèm legliz, legliz ki sot anndan premye legliz la, yo envite premye legliz la pou pou voye yon predikatè ak yon gwoup. Lè nèg yo reyini tout bagay, dèske yo wè jan Telò ap preche a, Telò di yon nèg ki divize pap sove, yo voye Telò preche anndan legliz la. Yo panse lè Telò parèt, y ap bay di menm bagay la tou. Lè misye parèt, yo oblije ale nan liy a nèg yo. Epi i soti, soti, yo voye epi mouri. Yo voye epi yo ka talonnen ak kout wòch. Pandan misye, gen yon moman misye ap priye, gen yon pastè ki bay 3 kout pye dèyè chè a. Lè li santi priyè ap mache, anpil moun ap beni, anpil moun ap libere, li bay 3 kout pye. Gen kote w kanpe w ap tonbe si w pa veye w. Enben, wa Akab degize, wa Jozafa mete rad wa. Lè yo parèt nan lagè a, pandan y ap parèt devan an, lè y ap avanse, lè tout chèf yo te sou cha a, yo di yo konsa, Piga n atake pèsonn moun nan pami lame a, sèlman wa Akab pou nou tiye. Pandan wa Akab degize, men wa Jozafa abiye, tout chèf yo di, E pa lòt nèg ki wa Akab la, men nèg k abiye a se li ye. Pandan yo vire cha a sou Jozafa pou yo lage atè, Jozafa rele, Anmwey, mesye, e pa mwen! Jozafa dekouvri tèt li, epi tout nèg yo wè, e pa Jozafa li ye, e pa Akab li ye. Menm kote a nèg yo vire yo kite, yo kite Jozafa. Men li t ap mouri. Si Bondye sove li nan fason sa, li pa mouri, e paske li ban m leson avè w pou nou pa fè menm jan. Si yon nèg degize, li menm li mete w devan, veye w, rale bò kò w, ou ka mouri. Èske w dakò avè m? Nan kèlkeswa pwojè a, nan kèlkeswa politik la, depi se ou yo mete devan pou al fè kanpay, pou al fè bagay, veye w, ou ka mouri. Paske moun nan li degize, wi abiye w, li voye w devan. Gen de moun ki gen kont ak entèl, li pa pale avè l, wi voye w. Gen de moun ki gen kont ak mari a, li gen kont ak madanm lan, li pa pale avè l, men wi konnen bon zanmi ou ye, li ranje avè w, li voye w pale. Veye w. Moun nan degize, li sere, epi met abiman sou, li voye w pale. W ap tonbe si w pa veye w. Enben, pandan Jozafa parèt, yo vire, yo kite Jozafa. Bondye fè gras, yo kite Jozafa. Epi yo vire yon chèf peyi Siri a pou yon flèch, li lanse dirèkteman anndan foul moun kote lame Akab la ak Jozafa ye a. Flèch la pa wè sou kilès moun pou y ale dirèk, y ale sou Jozafa pandan li degize a. Non, eskize m, y ale sou Akab pandan Akab degize a. Pandan Akab degize, Jozafa abiye, lè yo tire flèch la, flèch la pa ki moun pou y al pran, y al pran Akab. Paske Letènèl bezwen Akab. Gen moun, gade moun ki bò kote w la, di, depi Letènèl bezwen w, y ap pran w. Depi Letènèl bezwen w, frè m, l ap pran w. Ou te mèt degize, ou te mèt abiye, ou te mèt pran medikaman, ou te mèt gen doktè, ou te mèt fè tout bagay. Depi Letènèl bezwen w, y ap pran w. Ou te mèt abiye, ou te mèt ay nan lwa, ou te mèt plante boutèy, ou te mèt mete maji, ou te mèt plante potich, ou te mèt fè tout bagay. Depi Letènèl bezwen w, l ap pran w. Pa gen kote w ye tande! Je Bondye pa wè w. Ou mèt fè moun abi, Ou mèt fè mechanste, ou mèt fè sa w vle, ou mèt lakab ankò, ou mèt limen chandèl, ou mèt limen tout sa w vle. Depi Letènèl bezwen w kote w degize a, y ap pran w. Tout moun pran w pou predikatè, tout moun pran w pou fanm de Dye, tout moun pran w pou òm de Dye, e tandiske w degize, depi Letènèl bezwen w, y ap pran w. Bat chen w mèt tann mèt li. Depi Letènèl bezwen w, l ap pran w. Ou te mèt degize, mete bèl bagay. Tout moun wè lè w pale, monchè, je réponds au nom de le révérend entèl, oubyen le prédicateur entèl, le chef de tèl bagay, etsetera. Depi Letènèl bezwen w, menm si w te chèf la, l ap pran w. Se abiman k sou, e pa abiman w sa, chèche abiman w. Nou tèmine aswè a pou n di, lè a deja rive, nou tèmine pou n di. Pandan Akab degize, chèf on lame Siria, yon grenn sòlda sèlman tire yon flèch, moun li bezwen an flèch la mache pran l. E lè flèch la mache pran, li pa wè kilès moun pou li pran, se moun Letènèl bezwen an ki se Akab. Èske se abiman w lan sa? Chèche vrè abiman w, menm si w degize. M pa konnen ki abiman k sou w. M pa konnen ki, m pa konnen kòman w te ye. Men depi Letènèl bezwen w, l ap pran w. Ou te mèt antre nan kèlkeswa, ou te mèt al priye, ou te mèt fè jèn, ou te mèt jene, depi Letènèl bezwen w, frè m, y ap pran w. Ou te mèt antre anba gòj a gwo otorite, ou te mèt antre anba chèf misyon, ou te mèt antre anba ponyèt a sekretè misyon, depi Letènèl bezwen w, y ap pran w. Ou te mèt gen papye, ou te mèt gen diplòm, ou te mèt gen tout plòm yo nèt, ou te mèt gradye nan sa w gradye nan sa w chèf isi, ou gradye nan tout bagay, depi Letènèl bezwen w, frè m, l ap pran w. Ou te mèt nan kay la ou kòmande mari a, oubyen se ou ki kòmande madanm lan jan w vle, ou joure timoun ou pale mal jan w vle, depi Letènèl bezwen w, frè m, l ap pran w. Dayè gen plizyè bagay Letènèl genyen, Letènèl gen maladi, Letènèl genyen kalamite, e Letènèl genyen tou tout eprèv nèt ki ka tonbe. Letènèl gen zam an kantite. E gen de moun ou wè k tonbe, se la men de Letènèl menm. Gen de maladi ou genyen doktè a di m pa wè anyen, se la men de Letènèl menm. E depi w al priye ak yon moun 3 fwa, ou wè li pa geri, kite l. La men de Letènèl sou li, degaje ak Bondye. Ou te mèt degize jan w vle. Depi Letènèl bezwen w, y ap pran w.